Bonjou, bonjou, bonjou. Sa depan kote w ap tande mwen, sa depan lè li ye an. Bonjou, bonswa. Ti zanmi m yo, nou konnen mwen di nou sa. Mwen toujou la pou nou, pou m pote konsèy pou nou. Pa bliye sa, toujou abòne ak chanèl lan, epi n ap toujou jwenn konsèy mwen yo, n ap toujou jwenn bèl bagay. E m pral genyen pou m montre nou yon seri de bagay k ap vini an Repiblik Dominikèn pou m montre nou kòman kilti an ap mache. Epi Ayiti pa vle met tèt ansanm, de twa moun fè biznis, ou pa bezwen gen anpil lajan. Konseye nou, se lapwofesi k ap akonpli avèk maladi sa nou wè k ap ravaje a. Pa bliye konsèy mwen ba nou yo. Lave men nou. Lave men nou avèk savon. Byen lave. Lè w soti nan lari, lè w soti achte, lè w fin, ou konnen gen moun nan, menm lè ke ou pa vle ba l lamen, l soti pou l kore w. E lè l ap lonje men l lan, ou pa ka kouri pou li, ou oblije kore l tou. Men lè w antre lakay ou, lave men w ak savon, avèk dlo. Epi, swiv konsèy yo, paske se li pi gwo medikaman. Lave men w. Se lapwofesi k ap akonpli. N ap wè, latè pa ka fè manje ankò. Tout sa n plante anyen pa sere. Menm lapli pa vle tonbe. Lapwofesi k ap akonpli. Nou nan dènye tan. Men m ka di nou, kontinye priye. Paske Dye p ap kite nou konsa. E m p ap di nou, m p ap ba nou manti. Si nou pa t ap viv sou lagras, lè konsa nou gentan, tout moun gentan mouri. Men rete kwè ke si chalè nan vant manman w pa t tiye w, se pa maladi kowona k ap vin tiye w. Si Dye geri kansè, l geri sida, li geri fibwòm, nan pran yon maladi, l geri twonp, nan pran maladi ke Dye p ap geri, l ap geri tout bagay. Mwen konseye nou, zanmi m yo, frè m, sè m, kontinye abòne, epi m ap pote konsèy pou nou. Paske m gen pou m montre nou yon pòtrè bèf, ki valè bèf li ka gen ladan l. E pa anpil moun ki fè l. Yon fig, ki valè manje l ka pwodui, e pa anpil moun ki fè l. M ka montre w kisa w ka voye achte tou pou pwodui yon jaden. M konseye w abòne, w ap jwenn plis bagay. Orevwa! Bye bye! A byento. Ok. Tande m? Letènèl p ap renouvle kontra ankò non. Letènèl p ap renouvle kontra. Lapwofesi k ap akonpli. Tande? Priye anpil. Dye va ede w. Dye va ede w, va pwoteje w.